Donk, m espere w te genyen yon bòn semèn. M espere w te pase yon bòn semèn. M espere w te gen yon mèveyez semèn. Nou priye ke wikenn sa se yon bon wikenn li ye pou ou. Amen. Nou priye ke wikenn nan se yon bon wikenn pou ou. Yon wikenn kote gon shifting ki fèt in the spirit. I pray that you enter in a new dimension of power. I pray your faith becomes stronger and stronger and stronger. And I pray that you dwell in the Word. You have to dwell in the Word. And I pray that you know God. I pray that you know God. K-N-O-W. I pray that you know God. I pray that you know Him personally. I pray that you know Him. Not getting some information about Him. I pray that you know. You know that you know that you know. You know Him in a practical way. Amen. Thank you, Lord. M pa ka pase m de sa. Jan n ap tande mond lan prale, paske mond lan pran yon lòt faz. Kòm nou tout okouran de sa, mond lan pran yon lòt faz. Faz mond lan pran an, mwen menm avè w, nou bezwen pou fwa nou plis anrasine nan Bondye. Sinon, you will not make it. You will not make it. Satan alèv, men gen an tèt ke nou fè pati de yon lòt wayòm. E vi ke nou fè pati de yon lòt wayòm, nou bezwen fwa nou anrasine, anrasine, anrasine nan Bondye. Nou bezwen konnen Bondye. Amen. Amen. Nou gen yon tèks nou te wè, se te depi dimanch ki te 23, se te mwa dènye. But you know what? Nou bezwen analize tèks la bokou plis. Paske nan mond lan gen de wayòm, le royaume de Dieu et le royaume du diable. Men vu ke gen de wayòm, le royaume de Dieu et le royaume du diable, nou fè pati du royaume de Dieu. Or, le royaume de Dieu, nou fonksyone ladan l, sa nou gen se lafwa. Pa gen anyen an plis, pa gen anyen an mwens ke lafwa. Ann ale nan menm tèks la ankò, 1 Jean chapitre 5, vèsè 14. And you know what? Pandan n ap pale, nou ta vle w penetre, nou ta vle w byen asimile. Nou ta vle w byen asimile sa k ap di epi ou menm ou bezwen gen kèk eksperyans pou fè l pèsonèlman avèk Dye. Amen. 1 Jean chapitre 5, le verset 14. Se pa levanjil de Jan non, 1 Jan. Paske Jan ekri levanjil de Jan, li ekri 1 Jan, li ekri 2 Jan, pa vre? Donk, fò w konn kote w ye. 1 Jan, 2 Jan, 3 Jan. Donk, se li ki ekri sa, epi li ekri Apokalips. Amen. Li ekri Levanjil de Jan, li ekri 1 Jan, 2 Jan, 3 Jan, epi Apokalips. Èske w rive? Amen. Nou tout mèt li ansanm, ale, va. Nous avons auprès de lui cette Tout moun, tout moun, come on. Gen lòt moun ap chache toujou, non? 1 Jean, chapitre 5, le verset 14. Le verset 4, di verset 14, se sa? Ma, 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 le verset 4 alors. I'm sorry. Verset 4. Parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde, et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Ok, yon sèl moun ki li. Tout moun ann li ansanm. Tout moun, one, two, three, go. Parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde, et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Ou ka li l ankò? Parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde, et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Le mot monde ici, se yon mo grèk kosmos. KOSMOS. Le mot grec pou mond se kosmos. Nous savons que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Donk, le mot grec kosmos ki tradui mond, se pa, li tradui kèkfwa le monde physique e kèkfwa li tradui sistèm mond lan. Amen. Sistèm mond lan. Jan di, nous savons que tout ce qui est né de Dieu, tout moun ki né de Dieu, nou triyonfe du monde. E l di, la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Mentnan, nou tout konnen lè nou né de Dieu, se lè nou vin né de nouveau. Lè w vin né de nouveau, ou pran nesans espirityèl. Right? Ou te pran nesans fizik, men lè w vin né de nouveau, ou pran nesans espirityèl. Lè w vin pran nesans espirityèl la, kounye a vin ou ka fonksyone dans le monde surnaturel. Lè nou vin kretyen, nou ka fonksyone nan de mond. Le monde physique et le monde spirituel. Paske nou vin gen yon dwa legal. Lè w te ne fizikman, ou pou fonksyone dans le monde physique, lè w vin ne espirityèlman, ou ka fonksyone dans le monde spirituel. Men, Jan di, tout moun ki ne de Dieu, yo triyonfe du monde. E di, sa k fè nou triyonfe menm du monde, la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Sa vle di, fwa nou ase enpòtan. Fwa nou ase enpòtan. Paske sa k pou fè nou triyonfe nan mond lan, se fwa nou. E m di w, le mo grèk ki tradui mond, se ki mo li ye? Kosmos. Kosmos. Kosmos siyifi, kèkfwa l tradui pou mond fizik, kèkfwa l tradui pou sistèm mond lan. Lè yo pale de yon kosmopolit, yon kosmopolit, sa vle di se yon moun ki ka viv sou nenpòt kote l pase nan planèt la, li pale plizyè lang. Moun nan se yon kosmopolit. Se nan menm mo kosmos la l soti, yon kosmopolit. Mentnan, gon sistèm ki etabli nan mond lan. Gon sistèm ki etabli. Mond lan gon sistèm, gon jan l woule. E m pral di w gen kèk kote w ap wè Jan pale, Jan di, n'aimez point le monde. 1 Jean chapitre 2, à partir du verset 15, li di, n'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. Nou ka tcheke vèsè sa? 1 Jean chapitre 2, verset 15 à 17. 1 Jean chapitre 2, verset 15 à 17. Tout moun jwenn li? Wi. 1 Jean 2, 15 à 17. Allez, va. N'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. N'est point en lui. Or, tout ce qui est dans le monde, la convoitise de la chair, la convoitise de la chair, la convoitise des yeux, la convoitise des yeux, et l'orgueil de la vie, et l'orgueil de la vie, ne vient point du Père, mais vient du monde. Et tout le monde passe Et sa convoitise. Le monde passera et sa convoitise aussi. Mais celui qui fait la volonté de Dieu demeure éternellement. Maintenant, n'aimez point le monde ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. La, Jan fè référans a sistèm mond lan. La façon dont mond lan fonksyone, sistèm ki mete an plas pou mond lan. Men, menm jan sa ankò, pou di tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. M vle nou avè m, wi. Amen. Tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. E di la victoire même qui triomphe du monde, c'est notre foi. Sa k pou fè nou triyonfe nan sistèm mond lan, se ki sa l ye? Se fwa nou. Èske w konnen sistèm mond lan etabli pou mwen pou pa janm pase monte? Amen. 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 Tande m byen, wi. Sistèm mond lan etabli, gon sistèm ki etabli nan mond lan pou pa janm pase monte. Men malgre tou, swiv mwen byen, malgre tou, malgre nou nan mond lan, men nou pa fè pati mond lan. Amen. Amen. Nou sonje vèsè sa, right? Nous sommes du monde. Parce que nous sommes dans le monde, pardon. Nous sommes dans le monde, mais nous ne sommes pas du monde. Ou toujou mond, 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 mond. Donk sa vle di, menm lè nou nan mond lan, men nou fonksyone with another set of rules. Nou nan mond lan, men nou bagay ki supersede sistèm mond lan. Nou gon bagay ki fè kisa? Ki supersede sistèm mond lan. Gon bagay ki ale odela de sistèm mond lan. Mond lan fo, li gon sistèm ki mete pou pa janm pase monte, men gon bagay ki pi fò ke sa. Ki fò ale odela de sistèm mond lan. Se fwa nou. Amen. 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 Ok. Si m te ka jwenn moun ki la lontan isi, ki moun ki gen 20 an isi? Pa gen moun ki gen 20 an isi, non? Ou pa gen 20 an isi. Ok. Ok. Alright. Men ann ta di, yon moun ki gen 25 an isi. Lè m te ansent Jasmine, epi sa m te gen. Hold on, hold on, madam, hold on. Moun ki gen 25 an, 20 an isi, tande m byen. Tout moun konnen isi se yon peyi ki rich, pa vre? Yon peyi ki rich. Medam, hey, hey, come on, give me a break now. Tande, tande byen. Tout moun konnen isi se yon peyi ki rich. E sa moun te panse an Ayiti, depi w rive nan peyi etranje, bon, ou rive atò. Men poutan, lè w rive isi, c'est le contraire. Ou gen 10 an, ou gen 20 an, ou gen 30 an isi, ou pa ka woule yon bon machin, ou pa ka ret nan yon bon kay, ou pa gen 100 000 dola labank, ou pa gen 50 000 dola labank. Poukisa? Paske sistèm nan etabli pou pa monte. Èske se paske pa gen kòb? Non, gen kòb. En. Dezyèmman, la façon dont mond lan fonksyone, la façon dont mond lan fonksyone, nou menm nou dwe fonksyone diferamman. Kisa m vle di pa la? Nou fè pati yon lòt wayòm. Amen. Tande m byen, wi. Nou fè pati yon lòt wayòm. Nan 2 Korentyen chapitre 4 vèsè 4, ale, tout moun li 2 Korentyen 4 vèsè 4. 2 Korentyen chapitre 4 vèsè 4. So, gade, hey, ou wè vèsè sa a, non sèlman highlight li, mete yon nota bene bò kote. Yon star, oubyen yon nota bene. Ou konn sa yo rele nota bene? NB. Oubyen mete yon asterik bò kote. 2 Korentyen chapitre 4, vèsè 4. Paske n ap pale du monde, pa vre? N ap pale du monde, e Jan di, nous savons, se pa nous croyons. Swiv mwen byen, wi, li tèks la byen. Nous savons. Se sa? Tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. 2 Korentyen chapitre 4, vèsè 4. Non, se pa li m site la, non. Nou mèt chache 2 Korentyen 4, vèsè 4. Pour les incrédules dont le Dieu de ce siècle. Wait, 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 wait. Poukisa? Pour les incrédules, dont le Dieu de dont le Dieu de ce siècle, ou bien le Dieu de ce monde, a aveuglé l'intelligence, afin qu'ils ne vissent pas briller la splendeur de l'évangile de la gloire de Christ, qui est l'image de Dieu. Ok, reli l ankò. Pour les incrédules dont Alò, le Dieu vèsè presedan an di, si notre évangile est encore, est encore voilé, il est voilé pour ceux qui périssent. Pour les incrédules, dont le Dieu de ce siècle a aveuglé l'intelligence, afin qu'ils ne vissent pas briller la splendeur de l'évangile de la gloire de Christ, qui est l'image de Dieu. Poukisa, pou, gade, pour les incrédules, kisa enkredil? Le Dieu de ce siècle. Nou dwe souliye le Dieu de ce siècle, le Dieu de ce monde, le Dieu de ce monde, le Dieu de ce monde. Kiyès ki prens mond lan? Satan le diable. Poukisa yo rele l prens lan? Pardon? Non, tankou, chak fwa mwen prens. Alò, lè yo pale de prens la, de ruler. Ok. Moun k ap dirije mond lan. Satan est le prince de ce monde. Lè l pale de prens, se pa tankou pitit yon wa. Se pa kontèks sa. Satan est le prince de ce monde. Mentnan, swiv mwen byen, si Satan se prens mond lan, se Satan ki met sistèm ni an plas. Mentnan, Satan mete sistèm ni an plas, men vu ke nou, nou pa dans le royaume du diable, sistèm nan pa dwe kenbe nou. Sa m di a ka parèt flou, wi. M konnen l ka parèt flou. Men, n ap viv nan mond lan, men nou pa nan mond lan. Nou pa soti du monde. Sèlman n ap viv nan mond lan. Mentnan, si gon sistèm ki reji, gon sistèm ki an plas, gon sistèm ki etabli, malgre sistèm nan etabli, men lwa ki genyen, sa k reji nan sistèm nan pa pou nou. Ok, te m pran yon egzanp pou nou ka fè klè. Amen. Amen. Pa gen tout moun konn jwenn. Nan Jan 17, pa egzanp, Jezi priye. Jezi di, Pè, tout sa w te ban mwen nan mond lan, m gade yo, pa gen youn ki pèdi. E m pral kite mond lan. Swiv mwen byen, wi, toujou kòsmòs. M pral kite mond lan, men sèlman sa m priye w, prezève yo nan mond lan. Paske, ils sont dans le monde, mais ils ne sont pas du monde. Jezi k ap priye. Yo nan mond lan, men yo pa fè pati mond lan. Donk, prezève yo nan mond lan pandan yo ladann nan. Il di, mwen menm te nan mond lan, kounye a m ap kite. Yo menm yo poko ka kite, men prezève yo. Ok, sa toujou poko parèt klè. Men, sa m vle fè w wè, sa vle di menm lè nou nan mond lan, sistèm mond lan an plas, men sistèm nan pa ka kenbe nou. Amen. Ok. Amen. Amen. Ok. Chaje dafè ameriken ki an Ayiti. Ou ka rele l emisè, ou ka rele l chaje dafè, oubyen ou ka rele l, kòman m te ka di? Ou ka rele l anbasadè, ou ka rele l emisè, ou ka rele l chaje dafè, ou ka rele l anbasadè. Anbasadè ameriken k ap viv Ayiti. L ap viv ki bò? Ayiti. Èske se Ayisyen li ye? Non. Non? Nou kwè sa, pa Ayisyen. Non. Ok, li pa Ayisyen. Sètènman li pa Ayisyen. Men, lwa ki gen an Ayiti, li pa afekte pa lwa a, non. Lwa ayisyèn nan pa afekte l. Non. L ap viv an Ayiti, men l pa Ayisyen. Sistèm ki gen an plas pou tout Ayisyen ap viv dan la povrete, ap viv mal la, li pa pou li. Amen. Swiv mwen byen wi, li pa pou li. Ou mèt tande Ayiti vin pi mal, men lanbasadè ameriken oprè d'Ayiti, se pa pou li li ye. Ke mond, peyi Dayiti antre pi fon, li menm l ap toujou gon standar de vi. Ou konn poukisa? Paske sistèm nan pa etabli pou li. Li pa ayisyen. Li pa ayisyen. Sistèm nan pa etabli pou li. L al odela de sistèm nan. Li touche an ameriken. Li pa touche an goud. Li, ok, si w al lakay li, se pou èt konfò li, tankou se isi l te ye. Se pa tankou ou menm, tankou ou menm ki gon ti kay isi, kòmsi ki gen ti bagay, ti konfò modèn sèlman. Non, m ap pale w liks ke nèg la viv an Ayiti a, se tankou se de isi l te ye. Menm lè l nan yon tè etranjè, men l santi l lakay li. L ap viv tankou l te lakay li. Nou la avè m, pa vre? Men sa vle di, povrete k gen an Ayiti a pa pou li. Wè? Ensekirite a pa pou li non plis. Ou tande gen ensekirite? Ensekirite a pa pou li. Li ka soti lè l vle, li ka antre lè l vle. Sa vle di li an Ayiti, men l pa ayisyen, sistèm ayisyen an pa afekte l. Mentnan, Jan di, nous savons que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Li di, et la victoire qui triomphe du monde, c'est quoi? C'est notre foi. Ok. Now, pa bliye m te di nou, pa gen anyen ou ka resevwa de Dieu san la foi. Amen. Ou pa ka resevwa anyen, absoliman rien de Dieu san la foi. M kwè sa se Hébreux chapitre 11 verset 6. Ou pa ka resevwa anyen de Dieu san la foi. Men mentnan, Jan di la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Mentnan, men sa n bezwen konnen. Lè l di mond isi la victoire qui triomphe du monde, se viktwa ki triyonfe de sistèm mond lan. Sistèm mond lan, si ekonomikman l ap fè fon, moralman l ap fè fon, emosyonèlman l ap fè fon, èske ou konnen pa ta dwe afekte nou? Amen. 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 Ou konnen pa ta dwe afekte nou? Yes, li pa ta dwe. Yes, li pa ta dwe. Amen. Men sa, men sa. We have to go by this. Amen. We go by what? This. By the Bible. Whatever we read in this book, we get to go by that. Èske, bon, te m mande w yon bagay. Èske ou konnen ekonomikman, ou pa depan de Wall Street, ou pa depan de Washington? Ou pa depan de Wall Street, ou pa depan de Washington. M ba w garanti, si w depan de Wall Street, w ap fè fon. E si w depan de Washington, w ap fè fon. Amen. Èske w konn ti djòb ou gen an, m pa bezwen konn si w ap touche 18 dola, 17 dola, 24 dola, 25 dola, ou konnen se pa li k sous ou? Amen. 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 Sa m di a sonnen dwòl, hein? Au nom de Jésus. Merci Seigneur. Ti djòb ou gen an, se pa li k sous ou. Bondye pa vle w depann de ti djòb la kòm sous ou. Se Bondye k sous ou. Amen. Amen. Se Bondye k sous ou paske ou fè pati yon lòt wayòm. Ok. Bon, pou w konprann sa mye, se pou w konnen depi w nan yon wayòm. Dans le royaume, ok, nan yon wayòm, gade, wa li souveren e tout sijè yo depann de li. Tout moun k ap viv nan wayòm nan depann de li. Mentnan, si sistèm mond lan met an plas pou moun pa janm monte, men w pa ka pa monte. Amen. Sa fè w pa ka pa monte, paske viktwa, viktwa ki sou sistèm mond lan, se fwa w. Fwa w nan kisa? Fwa w dans la parole de Dieu ki di w dwe depann de li. Ok, ou janmen li Jérémie chapitre 17? Ann ale nan Jérémie chapitre 17. Ki moun ki familyarize la Jérémie chapitre 17? Nou konnen, non? Non? Ma, ma, ma. Les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel. Jérémie chapitre 17. Nou rive ladan l? Yeah. Jérémie chapitre 17. Ou rive nan Jérémie 17? Yeah, ki vèsè? Ok. Nou rive, right? Yes. Ok, m ap li pou nou. Jérémie chapitre 17, à partir du verset 5. Ainsi parle l'Éternel. Ki moun ki pale? L'Éternel. Ainsi, ou vle li avè m, l ap bon sou li. Ainsi parle l'Éternel. Maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme. Si w kanpe sou Wall Street, si se yon prezidan nwa nou genyen, kounye a n ap gen yon food stamp nou. Bon, pa gen food stamp ankò. Nou serye? Wi, nou vote yon prezidan nwa pou la premyè fwa. Misye fè listwa dans le monde, nou gen yon prezidan nwa pral ban nou food stamp. Nou pral gen, kòman yo rele sa? Jérémie 17, à partir du social. Welfare. Kounye a welfare ap koupe ti kras pa ti kras. Jérémie 17. Ainsi parle l'Éternel. Ou konn lè Letènèl ap pale, pito pran peye atansyon. Amen. Ainsi parle ki moun? Letènèl. Men sa Letènèl di. Maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme, qui prend la chair pour son appui. Amen. Amen. Et qui détourne son cœur de l'Éternel. Si w ap rete pou tann se gouvènman k ap pran swen w, pa ladann. M sot di w, hey, pa bliye, se Bondye k sous ou. Alelouya. Amen. Gen diferans ant sous e resous. Tande, gen diferans ant sous e resous. Yo pale de resous natirèl, resous imèn, men e lè yo epwize? Resous natirèl ka epwize. Yes. Men w konnen lò, sous la pa janm manke. Amen. Letènèl se sous la. Jérémie 17, ki vèsè? Vèsè 5. Ainsi parle l'Éternel, maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme, qui prend la chair pour son appui, et qui détourne son cœur de l'Éternel. Li tèlman pran lachè pou apui, li vire kite do kite Letènèl. Nou ladann, pa vre? M pa san twò la, non? M pa san twò la. Et qui prend la chair pour son appui, qui détourne son cœur de l'Éternel. Pa konte sou ti pechèk ou a pou panse ou pa bezwen Bondye ankò. M pa bezwen konn sa w ap touche 30 dola, 35 dola lè. Amen. Alelouya. Qui prend la chair pour son appui et qui détourne son cœur de l'Éternel. Ou detounen kò w de sous la. Alelouya. Letènèl ap pale toujou. Il est comme un misérable dans le désert. Et il ne voit point arriver le bonheur. Il ne voit point arriver le bonheur. Sa w ap tann nan, gade sa w ap tann pou ou panse ou ka akimile kòb, ou ka akimile richès pou vin byen an, forget it. Il est comme un misérable dans le désert. Mizerab. M ta vle w souliye le mo mizerab. Mizerab, mizerab, mizerab. Ou konn yon moun mizerab gen dwa gen lajan mizerab? Moun nan dwa miltimilyonè mizerab. Tande, tande. Moun nan ka miltimilyadè li mizerab. Se pa lè w pa gen kòb non mizerab. Non, ou ka miltimilyonè men w toujou mizerab. Ou ka gen jet prive ou. Men w mizerab. Nou la, pa vre? Alelouya. Letènèl k ap pale, wi. Alelouya. Il est comme un misérable dans le désert. Il ne voit point arriver le bonheur. Il habite les lieux brûlés du désert. Une terre salée et sans habitants. Sa vle di, moun nan solitè. Non sèlman mizerab, men li solitè. Alone. Lonely. There's a difference between alone and lonely. Moun sa pa alone, men li lonely. Swiv mwen byen, wi. Gen diferans ki sa ant alone and lonely. Ou ka alone, men ou pa lonely. Dayè mwen, m se nèg ki renmen rete alone. Pou m enjoy Letènèl. M renmen ret pou kò m. Men m pa lonely. Lè m alone, I'm not lonely. De jou yè, jodi a m tranpe nan Bondye, m kontan. Alone, but not lonely. Sa fè sans pou nou, pa vre? Amen. Il est comme un misérable dans le désert. Il ne voit point arriver le bonheur. Il habite les lieux brûlés du désert. Une terre salée. Oh, une terre salée et sans habitants. Sa se pou moun ki detounen kè li de Letènèl, ki konte sou pwòp efò pa li, ki konte sou le gouvènman ameriken, se la n ap viv, hein? Ki konte sou Wall Street, ki konte sou Washington. Men lè w konte sou Letènèl, men sa Letènèl di: Béni soit l'homme qui se confie dans qui? Dans l'Éternel. Et dont l'Éternel est l'espérance. Il est comme un arbre planté près des eaux et qui étend ses racines vers le courant. Il n'aperçoit point la chaleur quand elle vient. Chalè ap vini kanmenm, à coup sûr. Men w p ap menm wè chalè a, paske Letènèl se sous ou. Amen. Amen. E sa m tande moun di konsa, we are living a hard time. We better cut off everything. If you, okay, you used to spend $10, don't spend 10 anymore, just spend 7. You know what? You get it wrong. You get it wrong. You get it wrong. Béni soit l'homme qui se confie dans l'Éternel et dont l'Éternel est l'espérance. Il est comme un arbre planté près des eaux et qui étend ses racines vers le courant. Il n'aperçoit point la chaleur quand elle vient. Chalè ap vini kanmenm, men ou menm ki plante bò dlo, ki plonje rasin ou, w pap janm santi chalè a. W ap tande moun ap plenyen sechrès, plenyen dezè, plenyen grangou, plenyen mank, mank. Se pa moun nan di m broke. Men se pa pou ou. Il est comme un arbre planté près des eaux et qui étend ses racines vers le courant. Amen. Ou konn ki pètyòl Letènèl la fè w wè la? Lè yon pyebwa plante pre yon kouran dlo, ou konn ke l fè sechrès, se pa pou li vre? Se vre. Poukisa? Paske kote rasin li an, se nan dlo a l plonje. Menm si tout lòt bwa ap jete fèy, yo seche, men kote a li menm li toujou vè. Li toujou vè. Poukisa? Paske li plonje rasin li ki bò? Nan dlo a. Sa vle di se konsa lè w konte sou Letènèl, lè w depann de Letènèl. Pa bliye non, m di nou, la victoire qui triomphe du monde, se kisa? C'est notre foi. Notre foi nan kisa? Dans la parole de Dieu. Notre foi dans la parole de Dieu. Bondye plis pawòl li egal 1. 1 plis 1 egal 1. Tande matematik. 1 plis 1 egal? 1. La parole de Dieu plus Dieu égale? 1. 1. Bondye a pawòl li se yon sèl ke li ye. Sa vle di, pou gen fwa, la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Lè w li sa, se pou kwè sa Letènèl di a, li pa ka manti. Ou depann de li. Mwen, kite m di w yon bagay, hey. It's scary. It's scary. But you know, li vo lapèn pou konte sou Letènèl. Amen. E m toujou di nou kòman ou eple fwa bò isi, se R I S K. Risk. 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 That's, That's how you spell, that's the way we spell faith here. R I S K. Risk. E se sa Letènèl bezwen w fè menm, se pou pran risk, tèlman w depann de li, ou riske vi w kontan sou Letènèl. E se sa k fè w pa ka pran pye, paske ou tèlman depann de tèt ou, m pa wè Letènèl, se sa k nan men m nan m konnen. Lè w gade sòti, gade wi, ou kenbe fò, ou kenbe fò, ou kenbe fò. Lè w ouvè bouch ou, epi w wè bouch swe, ou pa gen anyen. Se vre. Se vre. Oh, mèsi Letènèl. Béni soit l'homme qui se confie dans l'Éternel et dont l'Éternel est l'espérance. Il est comme un arbre planté près des eaux et qui étend ses racines vers le courant. Il n'aperçoit point la chaleur quand elle vient. Et son feuillage reste vert. Dans l'année de la sécheresse, il n'a point de crainte. Oh, lè famin tonbe, lè tout moun broke, ou pa pè menm paske ou konte sou Letènèl. Paske se pa djòb la te sousou, y ap lay off moun nan travay la, konpayi ap fèmen, lòt konpayi ap ouvri, y ap achte konpayi, yo met moun deyò, sa pa gade w menm. Ne cesse de porter du fruit. Dans l'année de la sécheresse, il n'a point de crainte, il ne cesse pas de porter du fruit. Wè, sa m ap li la, m highlight li an jòn. Depi m pa pase fèy Bib mwen pou m tonbe sou li, otomatikman. Paske pa bliye, la parole de Dieu pa ka manti. Tande, la parole de Dieu pa ka manti. Jan fè diferans ant de klas de moun. Tande, Jan fè diferans ant de klas de moun. On gwoup de moun ki konte sou tèt yo, oubyen on gwoup de moun ki konte sou on gouvènman, e on gwoup de moun ki konte sou Bondye e Bondye sèlman. Amen. Pou nou wè ki moun k ap gen viktwa. Amen. Jan di, nous savons que tout ce qui est né de Dieu, si m vin né de Dieu, m fè pati de wayòm Bondye a, paske m ne nan wayòm nan. Tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Triomphe, overcome, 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 overcome the world. Kòman m ka overcome the system of this world? Lafwa m sèlman. Lafwa m sèlman. Paske sistèm mond lan, sa l di, sistèm mond lan li cut back everything. Cut back, cut back. You used to give 10, now give 5. If you used to give 5, give nothing now. E sa l di, wi. Ou te konn bay 10, kounye a bay 5 pa, a bagay la di, wi. Ou pa konn sa k ka rive demen, kenbe bagay la di. Ay, sistèm mond lan montre li konsa. Efektivman, m ap tande dokimantè kote gen ministè kounye a fèmen, gen legliz ki fèmen. Akoz de finans, yo fèmen. Gen gwo ministè menm y ap diminye. Yo diminye sou tout sa yo te gen. Poukisa? Paske moun yo pa ba ankò. That's wrong. That's wrong. Pandan se tan, levanjil la toujou bezwen preche, moun toujou bezwen geri, moun toujou bezwen delivre. Moun yo di, hey, well, let's cut back everything. Wrong. Ou konn sa k fè sa? Moun yo pa depann de Dye. Ou di, ah, pastè, se konnen ou pa konnen, ou pa viv reyalite a. Mwen, m ap viv nan yon vrè mond. M ap viv nan yon vrè mond e m ap viv reyalite. Sa k ap pase nan mond lan. Yon sèl bagay ke m konnen, la parole de Dieu di mwen, nou dwe depann de Dye e Dye sèlman. Jan di, tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. E l di, la victoire qui triomphe du monde, se pa konesans entèlektyèl nou. Se pa fè brain nou travay. Se pa chache anplwaye estrateji pa nou, se sèlman lafwa nou. Right? La victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Mentnan, a ki moun Jan ap pale? Se avè m, se avè w. Jan se avè nou l ap pale. Se avè m, se avè w l ap pale. Dayè, Jan pa ekri lèt yo aux inconvertis. L'évangile de Jean, se yon levanjil inivèsèl. Men pa les lettres de Jean. Lèt yo ke Jan ekri, li ekri aux chrétiens, li ekri, petits enfants, nous sommes dans la dernière heure, petits enfants, li ekri, petits enfants, nous sommes dans la dernière heure. Ou konprann? Jan pale aux chrétiens. Li di, nous savons tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Nou dwe triyonfe de sistèm mond lan. And you know what? Efezyen chapitre premye vèsè 3, li l pou mwen. Li fèk monte, li l pou mwen. Gen kèk bagay ki pa nan, m pa gen nòt li, yo pa nòt, yo pa nan nòt, men depi l vini, depi teleskriptè a pran li, depi l tonbe sou teleskriptè, m tou pran l. Efezyen premye vèsè 3. Pou mwen. Pou mwen. All right. Ouh, exact. All right. Verset 3. Tout le monde lit. 1, 2, 3, allez, va. Béni soit Dieu le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles qui sont dans les lieux célestes en Jésus-Christ. Lis encore. Jésus-Christ qui nous a bénis. Hey, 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 wait, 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 wait. Lis doucement. Béni soit Dieu le Père. Wi, wi, sa se aksyon de gras l ap bay, right? Tande byen, tande byen. Aksyon de gras l ap bay. Béni soit Dieu le Père. Epi ki fè kwa? Hein? Uh-huh. Qui nous a bénis. Béni soit Dieu le Père de notre Seigneur Jésus-Christ qui nous a bénis. Passé composé. Men sa m vle fè w wè, men sa m vle fè w wè. Le passé composé. Qui nous a bénis. Se pa l pral beni nou. Se pa qui nous bénira de toutes sortes de bénédictions, mais qui nous a bénis, le passé. Li deja beni nou. Li deja beni nou de toutes sortes de bénédictions, men ki bò, yo dans le monde spirituel. E nou pou pran yo. Amen. Paske wayòm nan se yon wayòm espirityèl ke li ye. Bondye beni nou de toutes sortes de bénédictions, men ki bò yo ye? Dans le monde spirituel, dans les lieux célestes. Depi nou nan Jezi, nou deja beni de toutes sortes de bénédictions. Men mentnan, si m beni de toutes sortes de bénédictions, kouman l fè pa nan men m? Lafwa m ki pou pran. Se kesyon sa w ta poze, mwen menm m ta poze w li tou. Amen. Kòman w pral fè l manifeste dans le naturel? Nou sonje m te di nou yon dimanch maten ke nan wayòm Bondye a, pandan n ap viv nan mond sa, tande, tande, m sot fè referans a tèks sa a ki di, nous sommes dans le monde, mais nous sommes pas du monde, right? Amen. We are in the world, but we are not of the world. Now, fine. Men, piske m ap viv nan mond sa, nan, ou wè kote m ap viv la, nan peyi sa m ap viv la? Yo sèvi a dola. A dola yo sèvi. Yo pa sèvi a goud. An Ayiti, yo sèvi a goud. Right? Yeah. Si w pran avyon al an Chin, yo sèvi a yen. Si w al an Ewop, yo sèvi a kisa? Ewo. Ewo. Men kote m ap viv la, la, kisa yo sèvi? Dola. Dola. Ok. Mentnan, m dans le monde. Si m dans le monde, kounye a, pandan m dans le monde, m bezwen fonksyone dans le monde. Si m Etazini, m bezwen fonksyone Etazini. Epi ki kòb m genyen, se goud m genyen. Yo pa sèvi ak goud isi. Grangou ka tiye m. Lè m fin manje nan McDonald, oubyen m antre nan yon restoran, Chinese restaurant m manje, epi lè yo mande pou peye, yo wè sa, y ap mande sa sa ye. Yo pa sèvi ak sa yo. Sa Ayiti yo sèvi ak goud. Ayiti otomatikman rale kòb ou, yo pa inyore kòb la, yo konnen kòb la. Men isi yo pa konnen. Men kounye a sa m bezwen fè? M bezwen al chanje. M bezwen chanje goud mwen an dola. Se sa lafwa wi. Nou nan wayòm Bondye a, wayòm Bondye a se lafwa nou genyen. Lafwa pou ban nou tout bagay, men lafwa fò w ka fè lafwa pote tout lòt bagay ba ou pou w viv nan mond sa. Efezyen premye vèsè 3 di nou, Dieu nous a bénis. Le passé composé, le passé composé a rapport au présent. Amen. Sa fè sans pou nou? Amen. Dieu, se pa Dieu nous bénira. Dieu nous a bénis dans le passé. De toutes sortes de bénédictions en Jésus-Christ, yo spirituel. Ouais? Yo, ok, ok. Lè w ap li Labib, li avèk anpil atansyon. Gade tan yo, tan vèb yo. Ou konn sa Letènèl te di Abraram? M deja etabli w. Tande. M deja etabli w père d'une multitude de nations. M deja etabli w. Se pa m pral etabli w, men m deja etabli w. Epi pandansetan, misye pa gen pitit non. M vle w konprann sa byen sa m ap di a. Letènèl di, m gentan etabli w deja dans le passé. Père d'une multitude de nations. E nèg ki etabli père d'une multitude de nations an, li pa gen pitit. Sa fè sans pou ou? Amen. Letènèl pa di m pral etabli w non, m deja etabli w. Paske nan tèt Letènèl depi l fin fè pwomès la, li wè l akonpli deja. Dans le spirituel, li akonpli deja. Men mentnan, ou menm ki dans le physique, ou menm ki dans le physique, ou pa wè l. Kounye a, pou w wè li, ou moute dans le spirituel, kounye a w ap pwononse l, ou pwononse l, ou pwononse l, ou pwononse l, tout w ap pwononse l la, w ap fè l vin manifeste dans le physique. Amen. Men pou w pwononse l la, fò w konnen la parole de Dieu. Amen. Amen. Jiska prezan sa m ap di a, gen moun li pase la sot ap. Oubyen gen moun li pase sou tèt li pran chapo li mande sa k pran chapo m nan. Béni soit Dieu le Père qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions. Men se dans le spirituel ke yo ye. Tout sa m bezwen Bondye ban mwen deja. Amen. Amen. Yes. Tout sa m bezwen. Ou mouri dans la pauvreté, men Bondye beni w deja pou w rich. Ou mouri dans la dépression, Bondye anvayi w a jwa deja. Men se ou ou deprese, poukisa w pa pran l? Alelouya. Ou wè labib sanble yon bib funny. Ou wè li pa sanble l funny? Oh, m beni de tout sòt de benediksyon, m rich, m rich, m rich. Alò? Wi. W ap twouve, si w pa gen lafwa, ou wè sa w di an se li funny vre. Enben wi, men se li sanble funny men se pou sanble funny menm. Men paske, enben se sa m di w. Poukisa l funny? Poukisa l funny? Lè w ap gade a zye fizik ou, lè w ap gade nan sistèm mond lan etabli a, se yon bagay funny li ye. Wi, wi, but we live by another set of rules. We live by another set of rules. Alelouya. Letènèl di lèzanfan d'Izrayèl, gade, m ba nou tè a deja. M ba nou tè yo. Tè yo pou nou. Mwen Letènèl, m ba nou yo. Ou konn sa Izrayèl gen pou l fè pou l pran yo? Fwa. Pa lèzam, fòs. Ou pa bezwen zam, men se lafwa ki pou pran tout bagay. Nous savons que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Depi w né de Dieu, ou dwe triyonfe nan sistèm mond lan. E l di w sa k ap fè w triyonfe a, se pa fòs ou, se pa konesans entèlektyèl, men se kisa? Se lafwa w. Amen. Nou chante lafwa m nan Bondye bay lavi m yon lòt koulè. Lafwa m nan Bondye fè m wè pwoblèm yo rezoud. Pwoblèm yo anviwone m wi, yo sere m de tout pa. Epi m di, lafwa m nan Bondye fè m wè pwoblèm yo rezoud. La victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Paske, tande m di w yon bagay. La parole de Dieu, men l devan nou la a. Tande, la parole de Dieu, men nou chak gen ouvri devan nou la a. Men gen, lè l pale de la parole de Dieu, Le Logos, L-O-G-O-S, men l devan nou la a, se la parole écrite. Men w konnen, sa w wè t ekri a, nou di w deja ki sa l ye? Ce sont les pensées de Dieu, right? Écrites sur des feuilles de papier. Panse Bondye, paske panse a envizib. Le Logos, ce sont les pensées de Dieu écrites sur des feuilles de papier. Poukisa? Panse envizib. Panse envizib, ou pa ka kenbe yon panse, ou pa ka li yon panse, ou panse a dwe ekri pou wè sa moun nan t ap panse. Oubyen moun nan dwe pale pou wè sa l t ap panse. Se de fason wi. Swa ou li pale oubyen li ekri. Poukisa? Paske panse se yon bagay ki envizib ke l ye. Se pa yon bagay konkrè ke l ye. Panse se yon bagay abstrè ke l ye. Ou pa ka wè yon panse. Ou pa ka kenbe yon panse. Ou pa ka, kòman m te ka di? Ou pa ka pèse, paske sèlman li dwe ekri oubyen l pale. Se de bagay, ekri oubyen pale. Panse a dwe ekri oubyen pale. Si l pa ekri oubyen pale, pa gen fason pou konnen. Men, mentnan, mentnan, men la parole de Dieu, la parole écrite, ce sont les pensées de Dieu écrites sur des feuilles de papier. Ok, sa se le logos. E le rhema. M te di se swa li ekri oubyen li pale. Men mentnan, le rhema, se la parole parlée. La parole parlée de Dieu. La parole parlée de Dieu. La parole parlée de Dieu. M pral moutre yon bagay, èske ou toujou avè m? La parole parlée de Dieu. Men la parole parlée de Dieu, kòman m ka fè l pale? Lafwa. Lafwa. Lafwa, wi, lafwa, certes, se lafwa. Men kòman m pral fè pawòl la pale? Paske m pale de la parole écrite et la parole parlée. La parole écrite et la parole parlée. Gon lòt pawòl ankò, se la parole vivante de Dieu. Méditation. Gen la parole écrite de Dieu, la parole parlée de Dieu et la parole vivante. La parole vivante, Jésus est la parole vivante. Jésus est la parole vivante. Se lè w pwononse l. Pou l fè l, se lè w pwononse l. Se ou k fè l tounen rema a, wi. Se ou k fè l tounen rema a. Ou vle m montre w sa? Ale nan Ebre chapitre 13. Ou konnen, kite m di w bagay, kòm m di w, m pa vle ba w bagay kòmsi pou m ba w kat jewografik, ou pa menm al nan Mayen Oryan, ba w pil bagay. M vle yon bagay pandan w ap viv la pou w ka defann tèt ou pandan w ap viv la. Pou la parole de Dieu reyèl pou ou. Pou Bondye vin reyèl pou ou. Amen. Paske la victoire qui triomphe du monde c'est quoi? C'est notre foi. Fwa nan kisa? Nan Jezi, men w pa wè Jezi. Vwala, se la le pwoblèm. Ou di fwa m nan Bondye, men w pa wè Bondye. Men w pa wè Bondye, men sa w men li li ekri, li moutre w le caractère de Dieu, sa moutre w karaktè Bondye. Alright. Hébreux chapitre 13. 13. Ki vèsè? Hébreux, Hébreux, Galates, Éphésiens, Philippiens, Corinthiens, Tite, Philémon, Hébreux. Tite, Philémon, Hébreux, Jacques. Ok, Hébreux. Hébreux chapitre. Ay, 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 lane. Li chape nan men m, wi. 5? T ap pale Hébreux chapitre 11. Quel verset? Ok. Tande, tande, tande. Pa bliye nou di, la victoire qui triomphe du monde, c'est quoi? Notre foi. Notre foi nan kisa? Dans la parole de Dieu. Parce que la parole de Dieu, li révèle, la parole de Dieu, c'est Dieu alors. La parole de Dieu, c'est Dieu, parce que li révèle nous le caractère de Dieu. Dans Jean 1er, il dit, au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Ça veut dire, au commencement était le Logos. Au commencement était le Logos, et le Logos était avec Dieu, et le Logos était Dieu. Hébreux chapitre 13, verset 5. Ne vous livrez pas à l'amour de l'argent. Ne vous livrez pas à l'amour de l'argent. Oh, hey, listen. Si gon bagay k ap kraze mond lan, kraze maryaj, kraze tout bagay, kraze friendship, jodi a se lajan. Men se pa lajan nan li menm menm, men se l'amour de l'argent. Se pa lajan nan li menm menm ki pwoblèm nan, men se l'amour de l'argent. Ale, va. Contentez-vous de ce que vous avez. Ann rekòmanse nan vèsè 5 la, non, hein? Ne vous livrez pas à l'amour de l'argent. Contentez-vous de ce que vous avez. Car Dieu lui-même, tande, wè, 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 wè. Dieu, li pa di sèlman Dieu a dit, non, li di Dieu lui-même. Ou konnen? Li mete anfaz sou li. Li mete anfaz. Dieu lui-même a dit, deux points. Men sa Bondye di. Bondye k ap pale kounye a. Kisa l di? Je ne te laisserai point. Je ne t'abandonnerai point. Mentnan, piske Bondye di sa, Bondye di, men sa Bondye di, li sot nan bouch Bondye, je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point. Enben bon, piske m konnen l di sa, sa se pawòl li, m di bon, c'est donc avec assurance que nous maintenant nous pouvons dire. Le Seigneur est mon aide. M pa konn si w wè, m pa konn si w konnen, ou wè anchènman, ou wè anchènman, men sa Bondye di. Piske m konte sou sa Bondye di a, mwen menm m ka apiye m sou li, men mwen men sa m ap repete. Le Seigneur est mon aide, je ne craindrai rien. Le Seigneur est mon aide. Le Seigneur est mon aide. Le Seigneur est mon appui. Le Seigneur est mon soutien. Le Seigneur est, kisa, kisa? Ma défense. Le Seigneur est mon protecteur. E sa pawòl la di. Piske le Seigneur se èd mwen, m pa bezwen krent anyen. Yo mèt di m famin ap rive, who cares? Le Seigneur est mon aide. Amen. Amen. Yo mèt di m ISIS ap mache vin Etazini, who cares? Le Seigneur est mon aide. Ou konn sa sa pou fè w viv san ou pa soufri kè? Amen. Non, m serye, ou konn sa sa pou fè viv san sousi? Amen. Kèk fwa moun ap panse se paske w ensousyan. Non! Se pa paske w ensousyan, men se paske w konn sou ki moun ou repoze. Amen. Men pou w konn sou ki moun ou repoze, fò w konn sa pawòl li di. Paske Jan di, nous savons que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Y ap triyonfe de sistèm mond lan. E l di, sa k fè nou triyonfe a, sa k pèmèt nou triyonfe a, se pa konesans entèlektyèl nou, se pa mwayen nou, ekonomik nou, se pa ran sosyal nou, men se fwa nou. Fwa m nan kisa? Fwa m nan pawòl la. M kwè sa l di a. M kwè sa l di a. Men mentnan, si w kwè sa l di a, ou repoze sou sa l di a, ou pa ka pa gen viktwa. Chak sa w fè fas, w ap gen viktwa. Chak difikilte w fè fas, ou bezwen al konnen nan bouk sa, nan bouk sa devan nou an, chak difikilte w fè fas, al gade nan bouk la kisa pawòl la di de pwoblèm w ap fè fas la. Pwoblèm de maladi, m pral nan bouk la pou m gade kisa l di, kisa Letènèl di nan bouk la. Ok, pwoblèm de sante, pwoblèm de maladi, m al nan bouk la. Pwoblèm ekonomik, m al nan bouk la. Pwoblèm de pèsekisyon, m al nan bouk la. Epi m konn sa bouk la di. Kounye a m ap konfese sa bouk la. O, te m di w yon bagay. Tande byen sa m pral di a. Èske w konnen vu ke ou fè pati du royaume de Dieu, Bondye responsab pou ou. Amen. Amen. Vu ke ou fè pati de legliz, or legliz, Jezi pot sa nan kè l. Tande byen wi. Jezi pot legliz nan kè l. Poukisa l pote l nan kè l o pwen ke Labib rele legliz lepouz oubyen fiyanse de Jezi? Madanm yon moun se kichè a w. Pito yon moun vòlè bous ou, li pa manke madanm ou dega, li pa soufri kou madanm ou. Right? Mentnan, mentnan, m pral montre yon bagay klè. Nan Actes des Apôtres, Is that right? Yeah. Actes chapitre 9. Actes chapitre 9. Actes chapitre 9. Bon, konn ki vèsè m pral ladan non? Actes chapitre 9. Men toujou sonje Hébreux chapitre 13, wi. Car le Seigneur lui-même, Dieu lui-même a dit, men sa Letènèl di, epi m di, bon, avèk asirans, asirans lan kisa? Asirans lan sa m konnen l di a, mwen m k ap konte sou sa l di a. Right? Ki vèsè? Chapitre 9. Ki vèsè? Chapitre 9, ki vèsè? All right. Actes chapitre 9, verset 1er. Cependant, Saul respira encore la. Men ou kwè lòt moun yo jwenn, nou jwenn li, se sa? Yes. Ok, ann nou li. Tout, 1, 2, 3, li va. Cependant, Saul respira encore la menace et le meurtre contre les disciples du Seigneur. Contre ki moun? Les disciples du Seigneur. Se rendit chez les souverains sacrificateurs et lui et lui donna des lettres pour les synagogues de Damas, afin que, s'il trouvait des partisans de la nouvelle doctrine. Ou konn sa nouvèl doktrin nan? Patizan nouvèl doktrin nan? Jésus ressuscité. Hein? Jésus ressuscité. Non? Non. Jésus est le Christ. Non. Non. S'il trouvait les partisans de la nouvelle doctrine. Bagay nan mond lan. Bagay nan mond lan. Disip Jezi yo, moun k ap suiv Jezi yo. Partisans de la quelle nouvelle doctrine? Le christianisme. Le christianisme. Legliz, si w vle di an d'autres mots. S'il trouve ki sa? Les partisans de la nouvelle doctrine, hommes et femmes, il les amène liés à Jérusalem. Comme il était en chemin et qu'il approchait de Damas, tout à coup, une lumière venant du ciel resplendit autour de lui. Il tomba par terre et il entendit une voix qui lui disait, Saul, Saul, pourquoi me persécutes-tu? Wait a minute. Li pasaj la pou m montre w bagay. Pou, si l twouve ki sa? Patizan nouvèl doktrin nan, pa vre? Yeah. Hommes et femmes, les membres de l'église. Yes. Men, swiv mwen byen, ki sa l gen misyon, hommes et femmes, lè l jwenn yo, pou l liye yo, mare yo, pou mete yo nan prizon. Men pandan l ap rive a Damas, li pral antre Damas, Labib di, gon limyè soti nan syèl la frape li, limyè a resplandi otou de li, limyè a frape l, li tonbe, epi lang lan di nan lang ebrayik. Moun nan pale an lang ebrayik, nan lang pa Pòl konprann menm. Li rele l pa non. Li rele l kòman? Pa non. Sòl! Sòl, poukwa Me persécutes-tu? Non, men sa m vle fè w wè, li pa di pourquoi persécutes-tu mon église? Jezi pa mande poukisa w ap pèsekite legliz mwen. Li mande poukisa w ap pèsekite mwen menm pèsonèlman. Jezi pran l pèsonèl, se yon bagay pèsonèl ke li ye. Pourquoi me persécutes-tu? Epi gade wi. Paske Sòl konnen sa k pou rive la se yon ki pi gwo pase l ki pou fè li. Lè l di Senyè la, se pa paske li konnen se Jezi, men se yon siperyè. Li mande, Qui es-tu, Seigneur? Epi l reponn, li di, Je suis Jésus que tu persécutes. Mentnan l pran l pèsonèl, right? Li pran l pèsonèl. Je suis Jésus que tu persécutes. Men sa m vle fè w wè. Depi ou depann de Dye, m di w Bondye responsab pou ou e l responsab pou tout bagay. I mean, pou tout bagay. Ok, li di se li k defansè w, li di se li k pwotektè w, ou mèt kwè pawòl la sèlman. Lè yon moun gen avè w depi w nan Bondye, se avè Bondye dirèkteman. Ou pa konprann sa m ap di a, m santi. Amen. Amen. Men ou sèlman bezwen real. Amen. Amen. Ou nan Bondye, ou nan Bondye. Pa chache fè defans tèt ou. Moun ap fè bagay kay bòkò, pa al kay bòkò tou pou al fè dèyè l. Apre sa ou pa ladan, ou deja pèdi. Men depi, gade, hey, depi ou nan Bondye tout bon, gade, li pran yon bagay pèsonèl. E, m di w, ou li tèks la, ou genlè, li di, Saul, pourquoi me persécutes-tu? Me persécutes-tu? Li pa di poukisa w ap pèsekite legliz mwen. Li te ka voye sou legliz, poukisa w ap pèsekite legliz mwen? Non, li di poukisa w ap pèsekite. Li mande, men ki moun ou ye? M pa annafè avè w. Se moun legliz. Li di, non, mwen se Jezi w ap pèsekite a. Èske Pòl te janm mare Jezi? Non. Li te janm met Jezi nan prizon? Non. Jezi te deja glorifye, kwa. Jezi te deja glorifye. Men li di, pourquoi me persécutes-tu? Amen. Ebre 13, vèsè 5 lan di, Car Dieu lui-même, Dieu lui-même a dit, a dit, m vle pase konpoze toujou. Dieu lui-même a dit, je ne te délaisserai point, m p ap janm kite w, m p ap janm abandone w. Ok, konbyen fwa gen moun ki, non, ok, onèt avè m, onèt avè m, onèt avè m. Nou vle onèt? Yes. Konbyen moun ki konn santi Bondye pa avè yo? M gen de moun ki onèt, m gen twa moun ki onèt, m gen kat moun ki onèt, m gen senk moun ki onèt. Non, non, serye. Ou pa konn santi kòmsi on dirè Bondye pa avè w. Se vre. On dirè w livre a tèt ou, sa k rive l rive. Epi w konn se pa vre. Ou santi l pa avè w. Men Bondye pa janm mande pou ale pa feeling ou, li ou dwe ale pa sa w di nan sa. E sa k pou fè w triyonfe nan mond lan wi. Aprè sa depresyon ap pran w. Depresyon ap pran w. Paske se feeling w ap santi, depresyon ap pran w. Ou fonksyone pa sa w santi. You are done. Men sèlman, m konnen pawòl la di, hey, men Ebre 13, vèsè 5 e vèsè 6, li di, li di, Dieu lui-même a dit, men sa Lesenyè te di, li di l dans le passé, li egziste nan prezan, l ap rete nan fiti. Li di, je ne te laisserai, m p ap janm kite w. Bon, si Lesenyè di l p ap janm kite m, m mèt santi, se feeling mwen di m li pa la, men ki mele m a feeling nan? Kon Letènèl la. Oh men m pa santi Bondye renmen m. Ou pa santi Bondye renmen w, who cares? Pa gen afè feeling ladan l. Bondye renmen m, pwen. Sèlman m bezwen pou m konfese Bondye renmen m. O pwen ke lè m santi, ou konnen, feeling an m di w l ap pran pou grandman, lè m santi Bondye pa renmen m nan, se pou m konfese m konnen Bondye renmen m. Oh, m konnen, m konnen Bondye renmen m, e m di Bondye mèsi paske l renmen m. Oh, se pa paske m love li ki fè Bondye renmen m, men se gras li fè l renmen m. Oh, moun, anpil bon, bon, kite m di w bagay. Gen moun, bon, kite m di w bagay. Èske w Bondye renmen tout moun, pa vre? Men w konnen gen moun ki dezagreyab. Men se pa paske moun nan dezagreyab la fè Bondye pa renmen l. Non, Bondye renmen tout moun, kwa. Se pa paske w love li, non. Men se paske Bondye jis Bondye renmen w. Mentnan, si m konn Bondye renmen m, m pa bezwen konn sa Satan ka voye kont mwen. M konn Bondye renmen m, Bondye di l pap janm kite m, li di l pap janm abandone m, Bondye pou m kouche, se pou m kouche, m dòmi dòmi, m kon yon bebe. Paske m konn Bondye renmen m. La victoire qui triomphe du monde. E m pral di w sistèm monn nan kounye a la, e m di w moun ap dòmi, ou vle dòmi, on je ouvri, on je fèmen. Paske monn nan, jan bagay la prale nan sistèm monn nan. Ekonomikman palan, hey, ok, sa se yon bagay ki evidan, se yon bagay ki evidan pou tout moun, gade kòman Etazini ap prale. L ap fè bak, l ap fè bak, l ap fè bak. Men, Etazini ap fè bak, men wayòm Bondye a pa fè bak. Bondye responsab, Bondye toujou, Bondye toujou sou twòn li. E m ba w garanti, Amerika ap antre pi fon chak jou. E m ap mande w lè si w p ap mande pou w ta al ret lakay. Pou tounen lakay. Gon lè w ap mande pou tounen lakay. Men la victoire qui triomphe du monde. La victoire qui triomphe du, nan sistèm mond sa a, se fwa nou. M bezwen konn pawòl la. Lè m li pawòl la, m kwè sa pawòl la di a. M li l, m kwè l, m kwè se Bondye k pale. M repoze m sou pawòl la. M malad nan kò mwen, se pou m konnen Ezayi 53 vèsè 4 e 5. Se pou m konnen 1 Pyè chapitre 2 vèsè 24. O, m konnen 1 Pyè chapitre 2 vèsè 24. M konnen Ezayi chapitre 53 vèsè 4 e 5. Bon, m konnen Bondye ka geri m. Paske m konn se sa l di. E non sèlman sa tou, m bezwen konnen Egzòd chapitre 15 vèsè 26, li di non l se Yahweh Rapha, li se Letènèl ki geri. Enben bon, se doktè m, se li k pou geri. Amen. Kèlkeswa maladi a. M fè pawòl sa konfyans, m repoze m sou li. M santi m vle twouble, m santi twoub otou de mwen, movèz nouvèl ap bay, moun pa konn sa pou yo fè, moun di èske ou pa t fè nouvèl jodi a, ou pa tande sa yo di, men se pou m konnen, Yahweh Shalom is my God. Yeah. Dieu de paix. Li se le Dieu de paix. E sa fè Salmis David di, je me couche, je m'endors. Car toi seul, ô Éternel, Tu me donnes ma sécurité. Tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Èske se yon nesesite pou konn pawòl Bondye, pou apiye sou Bondye? E ou konnen, toutan ou pale ak yon moun plis, ou konnen miye. Amen. Right? Yes. Toutan ou pale ak moun nan plis, ou konnen miye. Kòmsi ou vin konnen moun nan, ou konn santiman moun nan, ou konn kòman moun nan reflechi, ou konnen tout sa. Se menm bagay pou Bondye. Toutan w li pawòl la, lè w li pawòl la ou pale avè l, ou fin li pawòl la ou pale avè l, ou fin li pawòl la ou pale avè l, epi w ap konn Bondye miye. Epi w vin depann de Dye, ou ka repoze w sou Bondye. Parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. E sa fè tou. Lotè de l'Épître aux Hébreux di nou, Hébreux 11 verset 6, san fwa sa nan pawòl la, li enposib pou fè Bondye plezi. Amen. Li enposib pou fè Bondye plezi san fwa nan pawòl la. Sans la foi, il est impossible d'être agréable à Dieu. Nou sonje m te di nou fwa se yon bagay ki sirnatirèl, yon bagay ki pa natirèl, wè. Yeah, bagay espirityèl, yeah. Fwa se yon bagay sirnatirèl ke li. La parole de Dieu également, la parole de Dieu surnaturelle, la parole de Dieu pa natirèl. Li ekri devan w se vre, men l pa natirèl. Se paske l sou fèy papye a k fè w sanble wè l fizik. Men l pa natirèl, se papye a k fizik, men se pa sa t ekri a. Paske te ekri a, se panse yo ekri nan papye sa a. Pensée de Dieu. Jean 6, 63 di nou, Jezi di, les paroles, les paroles, les paroles, les paroles que je vous ai dites sont esprit. Se espri e vi pawòl la ye, men yo ekri sou des feuilles de papier pou ou. Salomon ale pli lwen nan Pwovèb chapitre 4, vèsè 20 a 22, li di, Hey, pawòl la, moun ki jwenn pawòl la, li se lavi e lasante pou tout kò moun nan. Kisa li ye? Lavi e lasante. Èske w konnen se pou de bagay tout moun ki sou planèt la ap goumen? Hum? Sa de bagay, ke l nwa, ke l blan, kèlkeswa ras moun nan, kèlkeswa nivo sosyal moun nan, gen de bagay moun nan ap goumen pou li. Lavi e lasante. Ò, enspire pa le Sentespri, Salomon ekri, moun ki jwenn pawòl la, les paroles de Dieu, pawòl la se espri e vi. Ou konnen ebre a sa l di? Li di se medicine. Pawòl la se kisa li ye? Medicine. Medikaman. Pou tout flèch yo. Ok, e gade, gade nan Pwovèb, Pwovèb chapitre 4. Pwovèb chapitre 4. Pwovèb chapitre 4. Pwovèb aprè Sòm. Bon maten an m ap li li. Pwovèb chapitre 4. Alright. Nou vin nan Pwovèb chapitre 4, right? Yes. Verset 20. Mon fils, alors ma fille également, mon fils, ma fille. Sois attentif. Mon fils, sois attentif à mes paroles. Gade, sois attentif. Sa vle di, prete atansyon. Pa distrè. Sois attentif à mes paroles. Prête l'oreille à mes discours. Qu'ils ne s'éloignent pas de tes yeux. Sa vle di se pou w ap li pawòl la. Qu'ils ne s'éloignent pas de tes yeux. Garde-les dans le fond de ton cœur. Sa vle di, lè w fin gade li, kounye a w ap medite sou li pou fè li vin fè pati de lespri w. Garde-les dans le fond de ton cœur. Car c'est la vie de Zoé. Vi sa se Zoé. Z-O-S-O. Z-O-S-O. Zoé. C'est la vie même de Dieu. Tande. C'est la vie même de Dieu. Mo grèk la se Zoé. Z-O-S-O. Zoé. C'est la vie même de l'essence même de Dieu. C'est la vie pour ceux qui les trouvent. E menm vi sa, wi, Jezi di nan Jan chapitre 5, comme le Père a la vie. Tande, mwen frape nan pòt la, non? Non? Comme le Père a la vie en lui-même, il a donné au Fils d'avoir la vie en lui-même. Zoé, l'essence même de Dieu. C'est la vie pour ceux qui les trouvent. E se kisa? C'est la santé. C'est la santé. Pour tout leur corps. Pour tout leur corps. Vèsè 20 a 22. Ke pawòl la pa elwanye de zye w. Paske pou w konfese pawòl la, fò w konnen l. Right? Pou w konfese pawòl la, fò w konnen l. Si w pa konn pawòl la, w pa ka konfese l. E sa fè nou sot li, li di, car Dieu lui-même a dit, deux points, epi l kòmanse fè sitasyon, je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point. M p ap janm kite w, e Dieu di sa wi, m p ap janm kite w, m p ap janm abandone w. Enben bon, se pou w konnen Bondye di sa, si w pa konn Bondye di sa, kòman w pral kanpe pou w di le Seigneur est mon aide? Ou p ap ka di sa si w pa konn sa. E sa ou bezwen, e sa, m di w chak pwoblèm ou fè fas nan lavi, al refere w nan bouk sa pou konn kisa bouk la di de sa. Amen. Kèlkeswa pwoblèm w ap travèse a, al nan sa pou konn sa l di de sa. Mentnan, lè w vin dekouvri kisa pawòl la di de sa, konfese sa w wè l di a. Konfese sa w wè l di a. Sa w li ladan nan, konfese li. Konfese sa l di a. Toutan repete l. Ou konnen, ou konnen, gon, se yon prensip espirityèl ke Bondye etabli. Ok. Peye atansyon, wi. Vibrasyon vwa ou gen gwo enpak dan linivè. Vibrasyon vwa ou. Dan le mond espirityèl, gen gwo enpak ke l fè lè w pale. Vibrasyon vwa ou. Bondye egalman, lè Bondye pale, vwa Bondye gen enpak ke l fè dan linivè, dan le mond espirityèl, lè Bondye pale. Ou menm tou, lè w pale, vwa w fè enpak, vibrasyon vwa w fè enpak. Labib di, Dieu créa l'univers par kisa? Pa pawòl. Li sèlman pale, vibrasyon vwa l kreye les choses. Nan Jenèz chapitre premye, li di, Dieu créa les cieux et la terre. Vèsè 2 di, la terre était informe et vide, et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. L'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux, li pa janm fè anyen. Le Saint-Esprit tout puissant. Se par l'Esprit de Dieu Bondye kreye tout bagay. Men mentnan, malgre la, si ou vole vid la sou dlo a, li pa janm ka fè anyen. Jiskaske li di, et Dieu dit, Dieu dit que la lumière soit. Men limyè te fèt 1000 an, 2000 an, 3000 an, 4000 an, 5000 an, 6000 an, 18 000 an. Sentespri a t ap pawoze sou sifas la, li pa ta janm fè anyen paske poko gen yon vwa t pale. Poukisa? Poko gen yon vwa t pale. Men lè w konn la parole de Dieu, konfese la parole de Dieu, gon shifting ki fèt dans le monde spirituel. Car Dieu lui-même a dit, je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point. Ou menm lè w konfese l la, kisa w fè? Se menm pawòl Bondye w tounen bak ba li. Ok. Petèt si w Ayisyen ou ka konn sa m ap di a. Ayisyen gon bagay yo doulou pwomès se dèt. Konbyen moun ki konn sa? Ou konn sa? Pwomès se kisa? Dèt. Pwomès se dèt. A wi, lè w fè m yon pwomès, ou dwe m kounye a. Ou te fè m yon pwomès. Mentnan, si Bondye pwomèt ou l pap janm kite w, li pap janm abandone w, Bondye dwe w kounye a pou l pa janm, pou l pa kite w, pou l pa abandone w. Li dwe w sa. Nou la avè m, pa vre? Kounye a, lè w al devan Bondye pou w konfese sa, pou w di, men Senyè, men sa w di. Ou di w pap janm kite m, ou pap janm ap, Bondye dwe peye w dèt sa. Paske w retounen pawòl la ba li. Ou retounen pawòl la ba li. Men fò w konn pawòl la li te di l pou w retounen l ba li. Men kouman w fè tounen l ba li? Paske w kwè nan pawòl, ou kwè sa l di a, ou retounen l ba li. La victoire qui triomphe du monde, se kisa? Se notre foi. Paske youn nan pwoblèm ki poze legliz, se pa deyò, legliz. You don't mix the word with faith. Ou dwe mele pawòl la avèk fwa. Ou li pawòl la, ou met fwa ladan l, se sa pwofèt vle fè pou ou. Si w li pawòl la, ou pa mete fwa ladan l, ey, pawòl la ap rete toujou rete pawòl, li antre de kouvèti sa yo, men l pa janm fè anyen pou ou. Pawòl la vin gen efè se lè w met fwa ladan l. Toutan w poko met fwa ladan l, li pa janm ka fè anyen pou ou. La parole de Dieu, li di, li puissante, e li pli tranchan pase yon epe a, pi pwisan, padon, li ka penetre kisa? Espri e lam. Men w konnen, toutan w pa met fwa ladan l, li pa ka fè anyen. Sa k bay pawòl la fòs ke l genyen an, se kisa? Lafwa. Sa Bondye di a toujou rete, wi. Men sa w li a, sa k pou rann li vivant, ki pou rann li operant pou ou, se lafwa w. Sa fè sans pou nou? Amen. M pa santi m pèse non. M pa santi m pèse. Amen. M pa santi m pèse. M pa santi m pèse. Nou konfese la parole de Dieu. Mais je me demande si tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Kesyon m ta poze nou ankò e ankò, èske nou triyonfe du monde? Èske ou triyonfe de sistèm mond lan? Si w onèt, sa w t ap reponn mwen? Gen yon moun ki di onèt ase. Non m serye wi. Gen yon moun ki onèt ase. Sa vle di, la victoire qui tout ce qui est né de Dieu, e m konnen w né de Dieu. M konnen w né de Dieu, right? Ou né de Dieu. Men tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Men kesyon, èske w triyonfe du monde? Non. Why is that? Men poukisa w pa triyonfe? Paske tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Bon, konn sa fè w pa triyonfe? Se repons lan, wi, dezyèm pati vèsè a. La victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. M li pawòl la, men. M li l, wi, m wè l nan Bib la vre, men. M li l, m li l, m konn kote l ye, m ka ba w referans lan, men. E lè w fè fon an? Se sa k koule w. Se sa k koule w. Ou konn sa w konsidere? Ou konsidere lòt bagay k ap pase otou de ou. Ou konprann? Ou peye atansyon, konsidere lòt bagay k ap pase otou de ou, e se sa k fè w fè fon. E m pral di w bagay, ou konn sa k fè Labib rele Abraram père de la foi? Wi, paske l te met lafwa l nan Bondye, men ou tou met lafwa w nan Bondye. Men kouman w fè ap fè fon? Labib rele Abraram père de la foi. Ou konn paske Abraram te konte sur la parole de Dieu. Li met fwa nan la parole de Dieu. On nèg prèske gen, li te gen 75 ans lè Bondye pwomèt l ap bay pitit la. Ou konn jis kilè l vin fè pitit la? Nan 100 ans. Ou, lè Letènèl pwomèt li a, li prèt gen 100 ans, l vle tranble. Men Labib di nan Women chapitre 4, Ou mèt tcheke l wi, nan Women chapitre 4, li di, Abraram pa teni kont de kò l ki epwize, li pa teni kont de Sara ki fin granmoun epi ki steril, li pa teni kont sa. Men l konnen gon sèl bagay, gon bagay Bondye di l, li pa bezwen konn dans le naturel, tout bagay ap di non enposib. Men l konte sa Bondye di a sèlman. E sa fè Abraram rele père de la foi. Ou menm, Bondye di w bagay la, men w konsidere tout lòt bagay otou de ou. Bondye di li vre, men, bon, m pa sot nan grann fanmi. Bondye te di m sa vre, men, ki siyati m? Bondye te di m li vre, men, se nwa m ye. Bondye di m sa vre, men, m pa menm ka li byen. That's true. Se pa Bondye di w men, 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 Bondye di w li konte sou sa Bondye di w la. M pa bezwen konn kòman l ap fèt. Men w sèl bagay Bondye di m li, m kwè. M kwè. Imajine w Abraram rive nan 100 tan. Lè l fè Izak, se 100 tan l te gen. Oh Jezi, mèsi Seyè. Sara menm te gentan pase laj pou l, li pa nan kesyon ovilasyon ankò. Li fè menopòz lontan, 90 an. Alelouya. Yon sèl bagay. Labib di, li pa teni kont de anyen nan tout bagay ki ta otou de li, ki pou ap di l non dans le naturel, non, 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 enposib, non! Li sèlman fokis sou sa Bondye di. Alelouya. E pou konn sa, pou konn sa Abraram fè ki pi bon? Chak li panse Bondye te di l bagay sa, l sonje sa, epi l ap bay glwa a Dye. Senyè, m di w mèsi paske m se papa yon miltitid nasyon. Ou konnen, ok. M ta pral fini, gon bagay ki monte nan lespri m kounye a. Alelouya. Ou wè lè Bondye fè yon pwomès, ou konn sa pou w fè? Kenbe imaj la devan w. Kenbe kisa? Imaj la. Bondye pale an imaj. Yonn nan fason Bondye pale, li pale an Bondye ba w imaj. Ou konn poukisa l ba w imaj la? Ou fèmen je w, imaj la toujou ret devan w. Ou konn lè Abraram fin, lè Letènèl fin pwomèt Abraram yon pitit la, Abraram, Letènèl konnen, li konn kòman w ye. Dayè nan le psaume 103, li di l konnen se pousyè nou ye. Se 103, wi. Se sa, 103. Li di l konnen se pousyè nou ye, se lòm nou ye, se pousyè nou ye. Letènèl konnen kòman nou ka panse. Pou Bondye kore sa, li di Abraram, li di Abraram, m ap ba w pitit la. Ou konn sa l fè Abraram? Li fè l soti pandan lanwi, li di gade etwal yo. Li ba, l ap ba l yon imaj. Li te l ap mete yon imaj devan Abraram. Li fè l gade tout etwal yo, li di, ou ka konte yo? Abraram, ouf, yo inonbrab. Epi di, bon, ebyen se konsa w ap gen pitit. Plis pase etwal yo. Li met imaj sa nan tèt li. Li pran l ankò, l al fè l mache, l al fè l mache bò, nan, sou beach la. Lè l mache, tout sandal Abraram ap pran tè. Li di, ou wè sab bò lanmè a? Ou ka konte grenn sab yo? Li di, no way. Se konsa pitit ou ap anpil wi. Li ba l de imaj. Etwal nan syèl la, grenn sab bò lanmè. Avèk de imaj sa yo Abraram gen nan tèt li a, e sa fè l gen viktwa. Chak fwa l ta vle febli, li sonje etwal yo k ap. Chak swa, l gade etwal yo, sa raple sa Letènèl pa ka manti. Lajounen ankò l mache bò lanmè a, li gade sab yo. Moun a wè l ap mache, moun mande nan solèy sa misye fou. Men non, se imaj la, l ap fè imaj la vin pi fonse pou li. Lè Letènèl di w bagay, kenbe imaj la. Letènèl p ap janm di w bagay pou l pa ba w imaj. Ou konn sa m ap di w la wi? Letènèl p ap di w bagay san l pa ba w imaj. Ou konn sa yon zanmi di mwen resamman? Gloire à Dieu. Misye di mwen, li toujou ta renmen gen machin Mercedes, men se brand new pou l ta achte yo. Misye di, ou konn sa m fè? Li di m al nan dealership yo, m apiye sou yo, fè madanm mwen fè foto. Ah, ou panse fou l fou? Non, li bezwen imaj. Madanm nan di, ah, m pa konn sa. Madanm di, li bwode madanm nan, fè madanm nan ale pou madanm nan al fè foto. Bò Mercedes tou nèf kanpe w men nan, kanpe w Mercedes la. Ou konn kounye a misye gen 2? Amen. Yonn pou li, yonn pou madanm li, san konte ti machin pou yo woule lasemèn. Mercedes se pou al legliz dimanch. Se li gen 2. Poukisa? E li lè l fin fè foto a, li mete foto an kote, chak l ap pase pou l ap gade li menm ki bò Mercedes la. Non, oh, non, hey. Ou, non, non, listen, listen. Ou panse se foli li ye? Non. Se sa ki strengthen his faith. Sa di, oh, machin sa m ap kouri l kanmenm. Li konfese sa chak jou. Machin sa m ap kouri l kanmenm. Dayè, menm a pye, men machin mwen ye, m ap kouri l kanmenm. Li kouri l. Men sa vle di, li menm ap, ou konnen, oh, kisa le mo Abraham vle di? Gen Abram, gen Abraham. Abram vle di père élevé. Père, exalted father. Père élevé, exalted father. Père élevé. Abram, A B R A M. Men Abraham vle di père d'une multitude de nations. Bondye chanje non l epi l bay imaj la. Ou wè sa m di w la? Bondye chanje non misye epi l ba yo imaj. Avèk imaj la, avèk non ki chanje a, kounye a tout moun ap rele misye père d'une multitude de nations. Pè, konsa yo rele l kounye a, yo pa rele l Abram ankò. Yo vin rele l kòman? Abraham. Oh, papa anpil nasyon. Tout moun ap rele l, l ap granmoun, y ap rele l papa anpil nasyon. Nèg la, janm li kòmanse fè papa anpil nasyon. Epi, bagay la ap vin rafèmi. Lè Bondye di w yon bagay, kenbe imaj la. And you know what? Mwen m gen bagay Bondye te di m an 92. 2012 la la sot fè 20 ans. Men jous kounye a imaj la fresh. Yo di w fresh? Fresh nan tèt mwen. Tankou se yon bagay li te montre m yè. Fresh! E chak fwa m ta vle dekouraje nan le ministè, m rale imaj la. Depi m sonje imaj la, m di sa w te di m nan w pa ka manti. Amen. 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 Men sa di Bondye pa aparèt a mwen menm, Bondye aparèt a mwen an 92. Se te fen janvye, antre premyè semèn fevriye 92. Aparèt a mwen epi l di m yon bagay, li pwente m di dwa, l di m yon bagay. Epi se sa, imaj sa ki rete. Imaj sa ki rete. Imaj sa rete nan tèt mwen, a chak fwa m vle dekouraje, Epi, m sonje sa. Epi, kounye a m di l sa tou, wi. M di, Bondye, sonje sa w te di m tèl lè, tèl lè, tèl kote, tèl kote. Pawòl ou di w pa ka manti. Bondye pa ka pa fè. Amen. Imaj la. Ou konte sur la parole de Dieu. Amen. Aleluya. Amen. Amen. Sa fè sans pou ou? Amen. Ou tire yon bagay nan sa? Toujou mande Bondye yon imaj. Lè l ap di w yon bagay, depi Bondye di w yon bagay, mande l yon imaj. Menm nan nwit Bondye pale avè w, li ba w dè zimaj. Ou konn nwit san pil imaj w ap wè lè w ap fè rèv? Lè w ap fè rèv san pil imaj w ap wè. Ou wè imaj ou menm k ap mache, ou wè imaj k ap pale ak moun, men w ap dòmi. Men toujou se imaj. Bondye ba w toujou imaj. Li ba w imaj. Imaj la pale. Tankou se yon fim televizyon. Nan televizyon tou, se imaj k ap pale. Menm jan tou lè w ap dòmi, ou wè w New York, ou wè w Boston, ou wè w Ayiti, ou wè tonton, ou wè imaj yo, yo pale, yo manje. La victoire qui triomphe du monde, C'est notre foi. C'est notre foi. Depi Bondye fin di w pawòl la, kenbe l. Aleluya. Kwè sa Bondye di w la. M pa bezwen konn ki gwo vant leve nan vi w, men kwè sa Bondye di w la. Apre Bondye fin pwomèt Abraram pitit la, sa Abraram pase? Letènèl ba yon jèn gason de 17 an, li te mwens ke 17 an, lè Letènèl ba li yon imaj, yon vizyon. Li montre l avni li. Apre Bondye fin montre l avni li an, nèg sa pase nan vale, kòmsi m te ka di misye menm pase anba latè. Mon chè bay Bondye fidèl. Amen. Misye te rele Jozèf. Apre Bondye fin montre l vi l, montre l monchè gade, on lè manman w, papa w, frè w, tout se devan w y ap vin koube. Men imaj sa m ba w, se avni w sa, se fiti w sa. Men sa misye pase apre. Men misye toujou kenbe sa Letènèl te di l la. Ou kenbe imaj la nan tèt ou. E on lè sa rive vre. Toujou met imaj. Bon, ou konnen, ou wè sa Letènèl di, men si m te ka fè trase on desen pou m mete l on kote m te ka fè l. Men kòm se bagay espirityèl li ye, bagay la li rete nan tèt ou kòm espri. Letènèl parèt avè w, l pale avè w. Kòman w wè l? Ki longè bab li? Ou pa ta mande m sa? Pastè kòman w te wè l? Ki longè bab li? Sandal ki te nan pye l oubyen l te met kostim? Nou menm tou nou eksperimante sa tou. Wow. Gade lèv ou frè. Oh, Jésus de Nazareth. Tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Et la victoire qui triomphe du monde, C'est notre foi. C'est notre foi. Pito w manke tout bagay, ou pa kite fwa ap desann. Amen. Amen. Tande byen, pito w manke tout bagay, men ou pa kite fwa ap desann. Paske fwa se sous pou jwenn tout bagay ke li ye. Li pou pot tout bagay ba ou. Men mentnan, ou medite, medite, ke sou la pawòl ekrit oubyen la pawòl pale, si Letènèl te pale oubyen ou pale pawòl la, ou pran pawòl la, ou fè l tounen rema, ou medite sou li. E gon sekrè nan kesyon pale a, paske ou pran l nan bouch ou, ou pale li, tout w ap pale la w ap tande l, tout w ap fè w ap fè konfesyon w ap tande sa w ap di a. W ap fè konfesyon w ap tande sa w ap di a, finalman w ap gen lafwa. Lè w kòmanse di pa gen lafwa non. Men la foi vient de ce qu'on entend. Tout w ap pale, sa fè w konfese la parole de Dieu à haute voix. Amen. Paske tout w ap tande l ap vin kreye lafwa nan ou. Amen. L ap desann nan lespri ou ki se vrè ou menm nan, l ap desann nan lespri ou pou vin fò. Ou vin fò. Amen. Amen. E sa k pou fè w genyen nan vi kretyèn nan. Amen. Amen. An nou kanpe. Merci Seigneur. Hi. Ok. You know what? Nou p ap priye anpil. Mwen p ap priye anpil. Sa m pral di w la, si w te ekri l, li t ap bon. Epi, ou konn sa w fè? Lè w fin ekri l la, lè w gade, la chak ou lakay ou, repete l, repete l, repete l, repete l, repete l, repete l. Ou mèt, gade, lè w kòmanse repete l, ou p ap kwè l non, men repete l. Repete l, epi w ap wè kisa l ap fè nan lavi w. M serye a sa, wi. Ou vle fè sa? Li frèt, li fè frèt, ou mèt etenn li, wi. Ou mèt etenn li. Epi m pa w ap tranble. Etenn li. Etenn, ok. We are the seed of Abraham. Nou se la postérité d'Abraham. We are the seed of Abraham. We live by a different set of rules. Nou se pitit Abraham, nou pa viv pa lwa ki poze nan mond lan, men nou we live by a different set of rules. We are different. Nou pa menm jan avè yo. We are the seed of Abraham. Right? We live by a different set of rules. A different set of rules. We live by a different set of rules. Mwen p ap di wi non, w ap fè konfesyon pou w ap di. I am the seed of Abraham. I live by a different set of rules. I am different. Tout moun mèt sou planèt la, pa moun diferan. Alright? We are different. The world is ours. Lemonn se pou nou. Paul di sa, ou kote de Korent. Di le monde est à nous. Le monde, hey, hey, tande. Le monde est à nous. The world is ours. You know what? Nan Sòm 24, li di à l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Men m vin pitit Letènèl. Lè m vin pitit Letènèl, m eritye Letènèl. Paul di sa aux chrétiens de Rome, li di, nous sommes enfants. Si nous sommes enfants, nous sommes aussi héritiers, héritiers de Dieu et co-héritiers de Jésus-Christ. Malgre l konsa, se pa paske se yon verite espirityèl enkontestab ke l ye, men pa panse l ap tonbe sou tèt ou tankou se yon chapo. Piw, se konfesyon fò w fè, konfesyon, fè konfesyon, epi gon bagay k ap fèt. We are the seed of Abraham. We live by a different set of rules. We are different. The world is ours. Men sa w ap konfese. I will not be a victim of the system. Men konfesyon sa. I will, ou fin di se pitit Abraham, pa vre? Ou fin di se pitit Abraham, ou di ou viv pa yon lòt set of rules. Paske se kretyen ou vin ye kounye a. Ou diferan. Men mentnan, ou di, I will not be a victim of the system, but a victor over the system. M p ap viktim nan sistèm nan, men m ap viktorye. Paske sistèm mond lan etabli pou detwi w, pou fè w fè fon. Men lè w konfese sa, ou konfese sa. Don't say, I don't feel like it. That has nothing to do with your feeling. Pa gen anyen, sa pa gen anyen a vwa ak feeling ou. I don't feel like it. Who cares? Ou pa bezwen feel like it. Men se konfese sa pawòl la. I will not be a victim of the system, but a victor over the system. I will not be a victim of the system, but a victor over the system. Paske li di tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. W ap triyonfe de sistèm mond lan. Et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. No matter how bad they get, I've been made a victor over the system. No matter how bad they get. No matter how bad. No matter how bad they get. I've been made a victor over the system. Kounye, kòm di w ap pèsonalize li, lè w ap fè konfesyon sa pou w p ap di wi, w ap di I. I am different. I am the seed of Abraham. I live by a different set of rules. I am different. The world is mine. I will not be a victim of the system, but a victor over the system. No matter how bad they get, I have been made a victor over the system. Se ou ki pou triyonfe. La victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Amen. Amen. Lè w pale pawòl la nan bouch ou, l vin antre nan nanm ou, nan mind ou, l fè pati de nanm ou. Lè w konfese l sot nan nanm ou, vin fè tonbe nan lespri ou. Se sa k fè w vin strong nan, wi. Ou pa konn ap fè yon konfesyon, ou repete, ou kòmanse repete l fèbleman, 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 fèbleman. Epi ou santi bagay la ap vin. Finalman, ou kòmanse di, w ap repete, w ap di alelouya. Wou! Poukisa? Paske kounye a, soti nan, paske nou gen pwisans nan konfesyon. Pwisans, gen pwisans, la puissance de la confession. Ou konfese l, ou konfese l, ou konfese l, epi gon enpak ke l ap fè. Pa di, oh, I don't, why, why, but why? You don't have to know why, just do it. Amen? I don't feel like it. You don't have to feel like it. Just do it. But how does that work? I don't know. Just do it. Pa mande m kòman l travay. How does that work? I don't know. The only thing I know, it will work. It will work for you. Ou wè, lè m antre la, m wè gen fènwa la, m pase Swis la, epi m wè tout limyè limen. Mande m kòman yo fè limen, m pa konnen. Petèt m, epi, yo limen. Sèlman yo konn se Swis la pou m pase. M pa konn kòman l travay, men sa m pase Swis la. Epi tout limyè limen. Menm jan tou, ou pa bezwen konn kòman l travay. Sèlman, amen. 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 Paske nou se pitit Abraram. Senyè, Senyè, nou di w mèsi aswè a. Nou rann aksyon de gras a non w e nou louwe w. Que ton nom soit célébré, Seigneur. Que ton nom soit loué. Que ton nom soit exalté. Béni soit ton nom parce que, Seigneur, nous sommes enfants d'Abraham. Senyè, depi nou vin konvèti, ou te fè Abraram yon pwomès. Jis kounye a, pwomès sa pa akonpli. Abraram mouri dèzane, dèzane, dè milye dane pase. Men ou se Bondye tèlman fidèl. Jis jodi a, Abraram ap ajoute pitit apre pitit. Li gen pitit nwa, li gen pitit blan, li gen pitit chinwa, li gen pitit ameriken, li gen pitit kanadyen. Nou se pitit Abraram. Ou te pwomèt Abraram sa, nan Jezi, nou vin ajoute nan fanmi lan, nou se pitit Abraram. Paske ou te pwomèt Abraram, ou di Abraram, gade etwal yo. Men konsa pitit ou ap ye. Gade sab bò lamè a. Se konsa pitit ou ap ye. Ou se Bondye fidèl. Jous jodi a, jiskaske lemonn, anvan legliz la anlve, tout moun ap konvèti. Ke se Afriken, ke se Etyopyen, kèlkeswa nasyonalite l, depi l vin konvèti, l vin pitit Abraram. Ou se Bondye fidèl, ou pwouve w fidèl. Ou pwouve w fidèl. Enben, Senyè, nou pa ka viktim. Nou pa ka yon viktim nan sistèm mond lan. Paske w di nou, tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. We overcome the world. Et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Notre foi nan pawòl ou. Pawòl la, lè w di l pou nou kenbe pawòl la. Kèlkeswa gwo van soufle, nou kenbe pwomès la. Kèlkeswa gwo loraj leve nan vi nou, nou kenbe pawòl la. Le vent se déchaîne, nos cœurs sont en peine, mais tu nous conduis jusqu'au port. Paske w te di nou, passons à l'autre bord. Ou pa di nou pral peri nan dlo a, men w te di nou, passons à l'autre bord. E sa fè kèlkeswa gwo van leve, se a kou si n ap rive lòt bò kanmenm. Paske w se Bondye fidèl. Se de n apiye nou sou pawòl la. Kèlkeswa jan mond la ap fonksyone, kèlkeswa sistèm mond la ap sekwe, men nou menm n ap kanpe sou pwomès ou. Paske w se Bondye fidèl. N ap kanpe sou pwomès ou. E pou nou mache de viktwa an viktwa. Senyè, paske se de viktwa an viktwa tu mènes qui te suit. Senyè, ou beni nou deja de tout sòt de benediksyon an Jezikri, men dan le mond espirityèl. Senyè, nou sèlman ka konfese yo. Nou konfese yo. Nou kòmande pou yo materyalize yo. Nou konfese yo. Nou kòmande pou yo materyalize yo. Nou konfese yo. Nou kòmande pou yo materyalize yo. Epi y ap materyalize yo, y ap vin nan men nou. Se menm jan nan Ebre chapitre 3, men pawòl la di nou, nan Ebre chapitre 11, li di, c'est par la foi que nous reconnaissons que le monde a été créé, a été formé par la parole de Dieu, en sorte que ce que nous voyons aujourd'hui n'a pas été fait des choses visibles. Yo pa t fè des choses visibles, men des choses invisibles, men ki egziste kanmenm. Se nan de bagay espirityèl yo, yo egziste kanmenm. Yo pa dan lemonn fizik pou nou wè a je fizik nou, men yo egziste kanmenm. Benediksyon gen pou nou yo, yo egziste kanmenm. Yo la dan lemonn espirityèl. Yo envizib o zye fizik, yo la kanmenm. Men Senyè, sèl bagay pou nou, pou nou tire yo vini dan le natirèl, se pou nou konfese yo, nou pwononse pawòl la, nou kòmande pou yo materyalize yo, nou kòmanse, nou konte sou pawòl ou e nou pwononse pawòl la pou yo materyalize yo. Senyè, mèsi Senyè paske nou menm tou nou sirnatirèl. Nou sirnatirèl. Nou sirnatirèl paske n ap sèvi yon Bondye sirnatirèl. Pwomès li yo pa natirèl non plis. Nou dwe fonksyone dan le espirityèl pou nou fè yo materyalize nan monn fizik sa ke n ap viv la. Senyè, nou selebre w. Senyè, nou apiye sou pawòl la. Senyè, si se pa sa n ap fè fon. Ou mèt renmen nou vre, men n ap fè fon. Ou mèt renmen nou vre, men n ap fè fon. Paske w ban nou de lwa pou nou ale pa lwa sa yo. Ou mèt renmen nou, men si nou pa aplike lwa sa yo, n ap fè fon kanmenm. La victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. La victoire qui triomphe du monde, c'est pas notre intelligence, c'est pas notre raisonnement, mais c'est notre foi de la parole de Dieu. Se ede chak sè nou, chak frè nou aswè a. Ke pawòl sa antre nan nanm yo. Ke pawòl sa tankou se yon enjeksyon ki fèt pou yo, se yon sewòm ki E se lè pou yo mennen vi kretyèn nan pou yo mache yon gen yon vi viktoryez. Pou yo ale de viktwa an viktwa. Senyè akòde nou gras ou aswè a. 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 Sentespri, m ap mande w pou w fè yon bagay. Senyè, moun ki la pawòl sa yo pase sou tèt yo, ou menm remoute l nan nanm yo detanzantan, enstwi yo. Moun ki pa sezi sa k di a, ou menm w se meyè pwofesè, ki se pi gran pwofesè ki jamè egziste, ou menm anseye yo, menm o milye de la nwi. Men m konprann sa, m konprann gen moun ki petèt fatige nan nanm yo. Pawòl la pase, yo pa yo tande l men sa pa fè pyès enpak sou vi yo. Men w ka Fè l vini, retounen l, retounen l, retounen l, retounen l, retounen l. Repase tep la pou yo. E Senyè, sa pou fè pou nou anplis, ede nou a kanpe sur la parole de Dieu. Nou se yon fondasyon ki sur. Si nou, si vi nou bati sur la parole de Dieu, kèlkeswa van ki vini pa ka jete l. Kèlkeswa van, kèlkeswa oraj ki vini, tanpèt ki vini, pa ka jete li paske vi nou bati sur la parole de Dieu. Men si nou bati vi nou sou pwòp tèt pa nou, sou konesans nou, sou ran sosyal nou, sou mwayen ekonomik nou, kon oraj lavi a leve, pwoblèm lavi leve, kay la ap tonbe e domaj la ap gran. Paske pawòl ou son fondasyon ki sur. Son fondasyon ki sur. Nou pa bezwen gen dout de li. Pawòl ou son fondasyon ki sur. Nou ka repoze, nou ka repoze, nou bati vi nou sou pawòl ou. Nou konnen se yon risk ke li ye. Moun wè se yon risk ke nou pran. Men nou ka konte sou Bondye sa a. Ki kite pawòl sa yo pou nou. Li ka sanble nou fou, li ka sanble nou pa, nou pa rasyonèl ditou. Nou sanble nou irasyonèl. Men nou ka repoze nou paske pawòl la pa gen kesyon rezònman ladan l. Etènèl repoze nou sou ou. Li ka pa fè sans. Li ka pa fè sans. Men nou ka sèlman repoze nou sou ou. Menm lè l pa fè sans, nou vle repoze nou sou ou. Paske sa pa t janmen fè sans pou Abraram a 100 tan pou l gon pitit. Sa pa t janmen fè sans pou moun a 90 an pou l panse l ta ka ovile ankò pou l fè pitit. Enposib. Enposib. Bon sans moun di non. Men Senyè, nou pa pral a sans pa nou, n ap konte sou Bondye sa ki se le Dieu de l'impossible. Ou se le Dieu de l'impossible. Ou dwa beni nou, w ap beni nou. Ou pa, nou pa bezwen ap rezone. Èske se tonton nou k ap kite kòb pou nou? Èske se manman nou? Se pa sa, se pa sa, se pa sa, se pa sa. Bondye w ap beni nou, w ap beni nou. Ou gen vwa e mwayen, ou gen mil e une fason pou beni nou. Senyè, tankou pawòl ou di nou, pou l pa ta rive akonpli, ou ta pito fè syèl la pran plas tè a, e tè a pran plas syèl la, men sa w di a w ap fè l rive. Paske w se Bondye. E sa fè nou ka repoze nou sou ou. E ou pwouve nou se Bondye fidèl. Mèsi pou pawòl ou, ede nou a cheri pawòl ou, ede nou a kenbe pawòl ou trè fò. E de tanzantan nou pase nan pawòl la wè pwomès ou yo pou nou. Ede nou viv sa. Mèsi, mil mèsi. Mèsi, mil mèsi. Mèsi, mil mèsi. Merci Seigneur. Merci Dieu des cieux. You know, pandan nou prale, fè m di w yon bagay, ou wè sa m ap di w la la, se bagay pratik ke l ye. Li ka sanble l flou, kòm m di w li ka pase sou tèt anpil moun. Men se yon bagay pratik ke l ye. Sa m pral di a, ou konn sa k fè m pral di l? M konn di l la kèk fwa, ou konn sa k fè m pral di l? Pou m montre w se yon bagay pratik ke l ye. An 2004, m nan apatman. Tande m byen wi, an 2004, m nan apatman. Pandan m nan apatman, Bondye di nou l pral ban nou yon kay. Nan apatman m ye wi. Ou konn poukisa m ap di w sa? Te m redi w sa ankò. M ap di w li pou m montre w sa Bondye di a se sa l ye. Sa Bondye di a pa gen manti nan sa menm. Kèlkeswa sa w wè lavi pote, sa Bondye di a se sa l ye. 2004, Bondye di l pral bay madanm mwen avè mwen yon kay. Pral ban, e pa pral achte non, pral ban nou yon kay. Men menm ane 2004 la nou achte kay. Men Bondye di li pral ban nou kay. Nou la avè m, pa vre? Menm kay sa Bondye di li pral ban nou an pandan nou ladan l al nan foreclosure. Oh, sa vle di Bondye manti, pa vre? Men se foreclosure a menm l ap pase pou l ban nou l. E ou konnen Bondye ban nou kay la vre? Ban nou Bondye ban nou kay la, nou pa dwe yon goud sou li. Pa gen yon dola nou dwe pèsonn sou li. Mèsi Seyè. Mande m kòman, e, e, gade, hey, tra, tra, gade, de, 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 lè Bondye te di l ap bay kay la, a lè l fin bay kay la, se bagay ki pou ba w kè sote w kenbe kò w nan men. W ap mande, si cherif vin mete yon papye nan pòt la, si m vin jwenn bagay mwen sou twotwa la, sa m ap fè? Kot m ap pral dòmi ak timoun yo? Kot m ap fè? Non, kite m di w bagay, men Bondye fidèl, ou sèlman ka konte sou sa Bondye di w la. Lè Bondye di w yon bagay, ou pa bezwen konn kouman l ap pase pou l fè l. Sèlman konte sou sa l di. E se youn nan bagay. M di w pandan tout moman yo di w difisil, difisil. M toujou di Bondye, sonje sa w te di. E Bondye te ban m kèk imaj. M di w tèl lè ou te di m tèl bagay, tèl lè ou te di m tèl bagay, tèl lè ou te di m tèl bagay. Epi se tout sa k fòs mwen. Jiskaske pwosesis la fini, Bondye rete fidèl. Sa l te di a l fè l. Sa vle di ou ka konte sou Bondye. Byeneme, ou ka konte sou Bondye. Ou ka konte sou Bondye. Ou ka konte sou Bondye. Sèlman, li bezwen pale avè w sèlman. Ke se nan pawòl ekrit la, ke se yon revelasyon l ba ou, ou ka konte sou sa l di w la. M gen 15 an isi, men l te di m l ap ban m viza pou m vin isi. M pa gen manman m ki gen rezidans isi, m pa gen papa m ki gen rezidans isi, m pa konn vwayaje al menm Bahamas kote pou m jwenn viza m vin isi. Men sa, epi sa k predan, lè lè a pral rive, li di m se yon viza 3 mwa m ap ba ou wi. Li ban m yon viza 3 mwa efektivman. Men kounye a m sitizen nan peyi a, m gen 15 an isi. Ou ka konte sou pawòl Bondye. Ou ka konte sou pawòl. Ou konn sa Bondye di m l ap ban m kòb tou? Hey, now, m pa gen yon, listen, listen. Bondye, non, m se, a, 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 kòman? Qui peut le plus, peut le moins. Si l te di m l ap ban m kay, li ban m kay. Li di m l ap mennen m isi, mennen m isi. Li te di m l ap ban m kòb tou. Bon, m ap tann kòb la. M pa konn kòman l ap fè. M sèlman bezwen konte sou li. Amen. Epi kòm m gen kòb la tou, w ap wè m gen kòb. Alelouya. M pa menm bezwen di w gen kòb, w ap wè m gen kòb. O ya, w ap wè m gen kòb. M pa bezwen pran radyo pou m di w m gen kòb. W ap gade m, w ap wè m gen kòb. Alelouya. Gloire à Dieu. Amen. Paske Bondye fidèl. M di w sa pou m di w Bondye fidèl. La victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Se pa granpapa m ki mouri kite kay la pou mwen. Granpapa m pa t konn peyi etranje. Papa m pa t konn peyi etranje. Jezi. Men m vle di w Bondye fidèl. Amen. E sèlman pou w wè fidelite Bondye, sa l di w la, akwoche w a mo a. Pa kite mo a chape nan men w. Depi Bondye fin ba w mo, kenbe mo a. Chak ou ta vle febli, repete mo a. E sa k pou ba w fòs. Men m pral di w yon bagay, anvan pou sa l di w la akonpli a, ou andwa pase anba lanmè, anba latè, anba lanmè. Men sèl pandan w anba lanmè a, sonje mo a. E sa k te rive pou Jozèf. Jozèf nan prizon, men l sonje mo a. Yo vann li kòm esklav de fwa, li sonje mo a. Sa vle di se pa paske Bondye fè yon pwomès epi ou panse bagay la ap woz pou ou non. Non, non, anvan pwomès la akonpli ou pa konn ki van k ap atache avè w menm. L ap fin pa atache avè w, li sanlè rache cheve w. Van an tèlman vante fò. Men kenbe mo a. Lè cheve a poze l vin pi long, pi bèl, pi solid. Men Bondye fidèl. Amen. M di w sa se pou montre w sa m ap di w se bagay pratik ke li ye. Li pa sèlman fidèl a Abraram, li pa sèlman fidèl a Jozèf, jou jodi a li rete Bondye fidèl. Amen. Bondye fidèl. Amen. M konn kanpe, m gade, m mache. M reflechi Bondye, m di Bondye ou gran, m pa ka wè w non, men ou gran e ou fidèl. Ou eksperimante Bondye dan la pratik. Lè w eksperimante Bondye dan la pratik, se yon lòt bagay. Se pa sèlman nan paj Bib la l rete, men sa l vin reyèl pou ou. Li reyèl pou ou. Amen. Alright. Si w pote ofrann, mete l nan panye a. Donk pandan w pral lakay ou, ke Lesenyè beni w abondamman. Amen.